Hi Malou, you're the first one. Alò, n ap salye tout moun e tout zanmi ki deja kòmanse monte sou live sa a. Jodi a, se yon live ke n ap fè sou afè natiralizasyon. E m panse ke majorite zanmi yo kòmanse abitye avèk randevou sa a, savwa ke le dimanche a 6 è nou gon live sou la lwa amerikèn. E jiska prezan nou plis fè live yo sou imigrasyon, men gon lè k rive nou pral fè live sou d'autres domèn nan dwa Etazini an. E yonn nan bagay ke m fè, se ke m pran ti mesaj ke nou voye pou mwen, pou m wè ki sijè ki plis enterese nou, pou wè sou kisa pou m fè live yo. E men mentnan, jodi anpil moun te mande Woody, m wè Woody jis nan Bahamas yo, misye ap koute nou, misye ap gade nou. E wi, donk m toujou pran an kont rekòmandasyon, demann ke zanmi yo fè pou ke m chwazi sijè live yo. E live sa a, se jodi a, anvan m kòmanse, m ta renmen salye tout manman e ki ap koute live la swa an dirèk oubyen ki pral koute l aprè. E definisyon nou de manman, e m gen sa k fèk monte la a, Happy Mother's Day, e baby. E definisyon nou de manman, se tout moun ki jwe wòl manman. Sa di ke gen anpil moun ki pa manman, men ou gen de moun ke w ap sipòte an Ayiti, de timoun ke w ap ede grandi, w ap peye lekòl pou yo, w ap sipòte, enben ou menm tou se yon manman. Donk pou tout manman, jodi a se fèt dè mè Ozetazini, nou swete tout manman sa yo bòn fèt. E tankou m di, e jodi a n ap pale de kesyon natiralizasyon. Mentnan, kesyon natiralizasyon enpòtan anpil, pa sèlman pou moun ki pare pou aplike pou natiralizasyon, men gen de desizyon ke w ka pran jodi a ki kapab anpeche ke w natiralize nan 5 an, nan 10 an. Se pou sa li enpòtan, pa egzanp, lè nou gen moun nan fanmi nou ki gen pwoblèm avèk lalwa amerikèn, yo arete yo, e ke gouvènman an pwopoze yo de pwogram, enben, li enpòtan ke anvan moun sa aksepte, ke yo konsilte yon avoka, paske avoka a ka di w tèl pwogram, tèl plea deal ke gouvènman an ofri w, men ki konsekans l ap genyen sou ou, non sèlman si se yon rezidan ke w ye, men kisa l ka gen an tèm de kapasite e posibilite pou fè w depòte, men tou gen de pwogram, gen de admisyon ke w fè nan tribinal ki pa voye w nan prizon, men li ka fè w depòte oubyen li kapab lakòz ke ou pa ka natiralize omwen pandan yon peryòd de tan. Se pou sa mwen menm, m gen avantaj du fait ke m te travay kòm pwosekitè, m konnen dwa penal la byen, e jodi a m ap pratike dwa imigrasyon an tou avèk dwa penal e dòt domèn de dwa. Sa pèmèt ke m ka evalye konsekans ke desizyon ke w pran nan dwa penal ka genyen sou stati w sou imigrasyon. Jodi a se fèt dè mè, nou p ap fè yon live ki long, nou prale rapidman. E kesyon an se natiralizasyon, e m ap kòmanse touswit nan nannan kesyon an. Pou w ka natiralize Ozetazini, fòk ou elijib pou natiralizasyon. E genyen de kondisyon pou w ka ranpli, pou w ka elijib. Premye kondisyon an, se ke fòk yo admèt ou kòm yon rezidan. Sa se premye kondisyon an. Mentnan, gen moun ki kapab pase de, thank you Louis Marie, ki kapab pase de estati de non rezidan a sitwayen. E moun sa yo, pa egzanp, yonn nan kategori yo, se moun ki te sèvi onorableman an tan de gè. Pa egzanp, lè gen gè, gen lwa ki pèmèt ke Lèzetazini admèt de moun nan lame ki pa te janm rezidan. E moun sa yo, yo menm, yo kapab vin sitwayen san ke yo pa t janm pase rezidan. E lòt kategori moun ankò, fò w te fè yon kontribisyon ekstraòdinè a sekirite enteryè Lèzetazini oubyen a sèvis dentèlijans. Pa egzanp, e si gon lokal CIA nan yon peyi e ke gon moun ki kolabore avèk CIA e ke CIA estime ke monchè nèg sa an danje oubyen moun sa li ta bon ke l vin viv Ozetazini, moun sa ka rantre Ozetazini epi imedyatman yo fè l. sitwayen paske li te rann sèvis Ozetazini, a sekirite nasyonal Etazini oubyen a sèvis entèlijans dèzetazini. Donk, si ou pa tonbe nan yonn ou de sa yo, ou bezwen, anvan pou ka natiralize, ou bezwen fòk ou rezidan. Mentnan, lòt dezyèm kondisyon apre rezidans lan pou ka vin sitwayen, se la kesyon de laj. La condition d'âge. Fòk ou gen 18 an o moman ke w ap fè aplikasyon an. Sa vle di ke si w gen timoun ou ki vini la, ou aplike epi timoun ou vin sitwayen, timoun nan, ou menm ou poko sitwayen, paske si w te sitwayen, timoun nan ta ka pran sitwayènte atravè ou menm si poko gen 18 an. Men si timoun sa a ta vle a 14 an, 15 an, l vle sitwayen, li pa kapab, fò l tann ke l gen 18 an pou l kapab aplike pou rezidans lan. Donk, la gen kondisyon daj tou ki aplike a kesyon sitwayènte a. Donk, an plis du fait ke fò w rezidan, e lè nou di rezidan, sa vle di fò w gen yon kat de rezidans, sa yo rele green card la. Men dezyèm kondisyon an, se ke pou w ka vin sitwayen, fò w gen 18 an nan moman ke w ap fè aplikasyon an. Twazyèm kondisyon an, se kondisyon de rezidans la. Alò la, gen anpil nyans, m ta renmen tout moun k ap gade swiv byen, paske genyen kondisyon de rezidans lan e gen kondisyon de prezans fizik la, gen anpil moun ki panse se menm yo ye, yo pa menm. Kondisyon de rezidans lan, li plis pwòch de sa w ta ka pale an Ayiti de kesyon de domisil la. Wè, èske ou etabli domisil ou Ozetazini paske ou deja rezidan deja? Kondisyon de prezans fizik la, se li menm nou pral wè l pi devan, men kounye a nou pale de kondisyon de rezidans lan. Yo pale de rezidans kontini Ozetazini pandan peryòd statitè la. Alò, lè n ap pale de peryòd statitè, n ap pale de 5 an pou majorite moun e 3 zan pou moun ki marye avèk yon sitwayen ameriken. Alò, kisa nou vle di pa la? Si pa egzanp, ou vini kòm rezidan, se papa w ki te fè w antre, manman w ki fè w antre, ou vin rezidan Ozetazini, w ap tann 5 an anvan ke ou, oubyen ou te gen azil politik pa egzanp, w ap tann 5 an anvan ke w aplike pou ou ka vin sitwayen. Men si se yon moun ke w marye avè l, e, hi Igor, hi Igor, you won't get it man, this one is in Creole. Si se yon mari or yon madanm ki te fè ou rantre Ozetazini, donk ou te marye avèk yon sitwayen ameriken, ou pa gen pou tann 5 an pou w ka aplike, ou ka vin aplike sou 3 zan pou w ka vin sitwayen. Men, tout lòt moun ki pa nan kategori sa a, yo pral tann 5 an anvan ke yo ka aplike. Mentnan, pandan peryòd sa a, nan 5 an ki presede e dat ou pral deside natiralize a, oubyen 3 zan si se avèk yon sitwayen ke w te marye, yo mande ke ou genyen yon rezidans kontini Ozetazini. Nou pral antre nan detay la, nan detay rezidans kontini a, paske li genyen aspè teknik ladan l. Youn nan detay ke m ta vle e mete anfaz sou li, e sou kesyon moun ki marye avèk sitwayen ameriken an, se ke depi 1993, genyen Kou Siprèm ameriken an ki pran yon desizyon ki rele United States v. Windsor, kote ke li di ke chapit 3 yon lwa ki rele Defense of Marriage Act ki gen Ozetazini an pa konstitisyonèl. Sa vle di ke jodi a yon moun ki marye avèk de gason ki marye, yonn ka bay lòt rezidans. Si de fi marye tou, yonn ka bay lòt rezidans. An nou ba yon egzanp byen senp, an nou di ke gon dam la ki ap viv Ozetazini, swa amerikèn oubyen amerikèn dorijin ayisyèn, ki desann an Ayiti e ke li menm se fi l renmen, li marye ak yon fi an Ayiti, li kapab fè l antre isit vi kòm rezidan sou baz ke se madanm li li ye, pourvu ke maryaj la fèt nan yon eta ki rekonèt jan de relasyon sa yo. Si tou se yon gason ki vle fè l pou yon lòt gason tou, lalwa depi 1993, li pèmèt ke sa fèt e desizyon rele United States versus Windsor. Se lwa sa. Mentnan, lè n ap pale de rezidans kontini pandan 5 an anvan ou aplike a, kisa nou vle di? Gen de ka de figi. Lwa di ke si pandan w Ozetazini an, ou te fè plis de 6 mwa pandan ou la ou kòm rezidan, ou fè plis de 6 mwa, men mwen de 1 an deyò, gen yon prezonpsyon ke ou pa t satisfè e ou lwa ki mande, règleman ki mande ke w gen rezidans kontini an. Lè yo di prezonpsyon, sa vle di ke se ou kounye a ki pou chaj prèv la sou ou pou di ke non, m te toujou gen rezidans la, m te toujou, m satisfè kondisyon rezidans kontini an. Kòman w ka fè sa? W ap fè sa, gen 3 fason w fè l. W ap pwouve ke ou pa t janm abandone djòb ou Ozetazini, ni ou pa t aksepte djòb nan peyi kote w te viv deyò, kote w t al viv deyò a. W ap montre ke fanmi ou, si w gen yon fanmi, te toujou kenbe rezidans yo Ozetazini. Epi tou, w ap montre ke ou te toujou gen aksè a kay ou Ozetazini pandan peryòd sa. Sa se pou moun ki fè plis de 6 mwa deyò e mwen de 1 an deyò. Alò, lè ou nan sitiyasyon sa tou, kote ke ou fè plis de 6 mwa deyò e mwen de 1 an deyò, gen yon fòm ki rele N-470 ki pèmèt ou, menm lè w al travay deyò, an nou di ke ou se yon Ayisyen dorijin, ou se yon Ayisyen ki gen rezidans Ozetazini, epi ou twouve yon djòb ann Ayiti ki trè bon pou ou, enben gen yon fòm ki rele N-470 ki pèmèt ke menm lè w ap travay ann Ayiti, ou prezève rezidans ou Ozetazini, pou ke lè kounye a moman rive pou w kapab aplike pou sitwayènte, ou pa gen pwoblèm de rezidans kontini an, men la ankò ou bezwen avoka ki pou regle sa pou ou. Mentnan, an nou di ke yon lòt ka de figi, pou n ap pale de rezidans kontini an. Ou pase plis d'un an deyò, an deyò dèzetazini pandan peryòd estatitè la. Lè nou di peryòd estatitè, sa vle di 5 an anvan w aplike pou rezidans si, e jeneralman, e pou sitwayènte jeneralman, oubyen 3 zan avan w aplike pou sitwayènte si se mari w ou madanm ou ki te fè w antre. E ke ou nan sitiyasyon sa a, 5 an alavans oubyen 3 zan anvan ke w soumèt petisyon an, aplikasyon an pou w ka vin sitwayen, ou te fè, anndan peryòd 5 an sa a, ou te fè plis d'un an deyò. Enben, ou, lalwa deside ke ou te abandone e ou pa satisfè peryòd de rezidans kontini an, ke stati a mande, ke lwa a mande a, e nòmalman ou menm ou pa sipoze kapab aplike pou sitwayen nan moman sa a jiskaske tan an pase. Mentnan, gen kèlke eksepsyon. Eksepsyon yo, se pa egzanp yon moun ki te travay pou fòs amerikèn, lame, navy oubyen gouvènman ameriken. Si w travay pou gouvènman ameriken, ke se gouvènman sivil, ke se gouvènman militè, ou ke se fòs militè, ou pa gen pwoblèm sa a. Si ou travay pou yon kòporasyon, donk yon antrepriz ki gen omwen 50 pousan aksyon yo, se yon konpayi amerikèn oubyen se de ameriken ki genyen li, ou pa gen pwoblèm sa a. Si ou menm tou ou travay pou yon òganism entènasyonal du genre e OEA, Nasyonzini, e òganism entènasyonal ke Lèzetazini fè pati de yo, ou pa gen pwoblèm sa a. Si ou menm tou ou nan yon òganism de rechèch ke Lèzetazini e Atòne Jeneral ameriken an, li rekonèt kòm òganism de rechèch, se nan kad travay sa a ke w t ale deyò, ou pa gen pwoblèm sa a. Si ou pa satisfè okenn nan kondisyon sa yo, ou sipoze tann 4 an e 1 jou apre ou te fin pase tan deyò a pou w ka aplike, e si se te avèk yon Ameriken ke w te marye pou w te ka vin rezidan, ou sipoze tann 2 zan 1 jou pou w ka aplike pou sitwayènte. Sa se pou rezidans kontini an. Kounye a gon katriyèm kondisyon, se paske nou sot wè la kondisyon, premyèman fò w te rezidan pèmanan, dezyèmman fò w gen 18 an, twazyèmman fò w gen rezidans kontini Ozetazini, enben kounye a gen sa yo rele katriyèm kondisyon, se katriyèm kondisyon ki rele prezans fizik la. Prezans fizik la trè senp. Jeneralman, si ou menm se mari w oubyen madanm ou ki te fè w antre, fòk nan 3 zan ki presede, 3 zan avan ke ou mete aplikasyon an, ou te pase 1 an edmi fizikman Ozetazini. Sa vle di ou te fè yon ti vwayaj bò isit, ou fè 10 jou lòt bò, ou fè 15 jou tounen, etsetera. Men lè w mete tout, fò ke ou te fè 1 an edmi Ozetazini. Si kounye a se pa mari w oubyen madanm ou ki te fè w antre, se lòt fason ke w te vin gen rezidans, fò w fè 2 zan edmi Ozetazini pandan peryòd 5 an an. pou ke ou menm ou kapab aplike pou sitwayènte. Mentnan, gen yon senkyèm kondisyon. Anpil moun pa konnen, pa reyalize ke gen yon senkyèm kondisyon. Paske tout moun toujou pran l se prezans kontini, rezidans e prezans fizik, men gen yon senkyèm kondisyon ki lye a rezidans tou. Senkyèm kondisyon an, se ke fòk nan distri kote w ap soumèt aplikasyon an, ou te fè omwen 3 mwa ap viv la. Kisa kondisyon sa vle di? Paske gen yon seri de lè ou viv nan yon eta, eta a tonbe nan yon distri byen detèmine pou sitwayènte, si w ap aplike pou sitwayènte, ou vin move nan yon lòt eta, lòt eta a tonbe nan yon lòt distri pou sitwayènte. Enben, lè sa rive, fò w konnen lè w move nan yon eta a yon lòt, fò w matche ak yon avoka pou konnen èske se nan menm distri a ke w toujou ye, e si w pa nan menm distri a, fò w tann omwen 3 mwa avan ke ou soumèt aplikasyon de sitwayènte ou. E mentnan, yon lòt pwen ki enpòtan ankò, se ke lè ou pare, tout kondisyon yo de rezidans yo reyini, ou kapab soumèt aplikasyon an 3 mwa avan tan an rive. Sa vle di ke si se mari oubyen madanm ou ki te aplike pou ou, se 3 zan m di w, men ou ka fè l 3 mwa avan 3 zan rive. Si se nan lòt fason ke ou te obteni rezidans ou, ou kapab aplike, e se nan 5 an ou ka aplike, ou ka fè l 3 mwa avan 5 an rive, yo pa gen okenn pwoblèm avèk sa. Sizyèm kondisyon an pou ka vin aplike pou sitwayènte, se ke fò w ka li, ekri e pale anglè òdinè. Moun ki ale nan pwosesis la deja, n ap wè ke yo ba w yon ti tès, yon ti tès anglè. Jeneralman, yon fraz yo ba w ekri, yo ba w yon fraz pou li tou. Se yon ti bagay bazik, de baz ke yo ye jeneralman. Sepandan, nou konnen ke gen moun ki pa ka fè l ditou, e pou sela gen de eksepsyon tou ki ka pèmèt ke ou pa fè tès la. Premye eksepsyon an, se andikap pèmanan. A savoir ke gon doktè ki ekri yon papye ki di ke moun sa a li gon andikap pèmanan e akoz de e andikap la li pa ka fè tès la e jeneralman si se yon bagay ki legit jan yo di l la ki pa se pa fraud li ye se yon doktè rekoni konpetan li soumèt papye sa a pou ou ou pap fè tès la. Mentnan li toujou bon ke lè ou papye sa a ou soumèt li avèk e aplikasyon an e avoka a ekri yon ti nòt pou ou ki pèmèt ke dès le départ yo konnen ke yo ou gon demann d'exemption ki fèt pou ke ou pa soumèt tès la. Dezyèm fason, dezyèm bagay ki genyen ankò avèk anglè a, tès anglè a, se ke si moun nan gen plis de 50 an, yon moun ki gen laj li plis de 50 an, e li rezide pandan plis de 20 an Ozetazini kòm on rezidan pèmanan, moun sa a yo ka mande pou ke li pase ti tès sa a nan lang dorijin li, se sa yo rele the 50-20 rule. Donk m di w ankò, si moun nan gen plis de 50 an, yon moun ki gen 55 an pa egzanp, oubyen 51 an, epi li gen plis de 20 an depi l rezide kòm rezidan, sa vle di ke se pa 20 an depi l Ozetazini non, men depi li rezidan Ozetazini, depi l gen kat vèt la, moun sa a yo ka mande l pou ke li pase tès la nan lang dorijin li. Lòt moun ankò, an nou di yon moun ki gen plis de 55 an kounye a, e ki rezide Ozetazini, ki gen kat green card la Ozetazini depi plis de 15 an, moun sa a tou, menm règ la aplike pou li. Donk, swa ou gen plis de 50 an e ou gen plis de 20 an kòm rezidan Ozetazini, oubyen ou gen plis de 55 an e ke ou gen 15 an depi w rezidan Ozetazini, 2 kategori moun sa yo, yo ka mande ke tès la pran nan lang dorijin yo. Ankò yon fwa, li toujou pi bon ke nou soumèt demann lan avèk aplikasyon an, lè nou soumèt aplikasyon an. Setyèm kondisyon an pou vin rezidan, pou vin sitwayen ameriken, se sa yo rele tès, yon ti tès de istwa e gouvènman dèzetazini. Tès istwa e gouvènman an, pou moun ki konn li, ki konn pale anglè, se yon jwèt li ye, paske se 100 kesyon, e si w pran nenpòt avoka oubyen w al an liy, w ap twouve tou lè 100 kesyon yo avèk repons yo, e yo pral poze w 3, 4, 5 oubyen 10 nan kesyon sa yo, e sa depann de ofisye a k ap poze w kesyon an, li poze w kèlke sèten nan kesyon yo, epi ou te deja konnen kesyon yo deja, ou gen kesyon yo nan men w, epi ou jis reponn kesyon yo epi w pase. Sepandan, ou kapab tou mande ke yo pa ba w egzamen sa a, si w ka pwouve yon andikap pèmanan, pa egzanp, yon doktè ki di ke moun sa a li pa ka e pou yon rezon ou pou yon lòt li pa ka reponn sa. Doktè ki fè sa yo, yo konnen sa pou yo mete nan papye a, e yo konnen ki jan de dyagnostik pou yo fè, de analiz pou yo fè lè yo chita avèk moun nan. Epi, yon lòt bagay ankò, se ke si w gen plis de 65 an e ke w gen 20 an depi w rezidan pèmanan Ozetazini, yo kapab mande ke se 20 kesyon sèlman yo konsidere pou ou. Sa vle di, olye ke kesyon yo pral poze w la, se nan yon pool de 100 kesyon, yo pral mande w, yo pral poze w nan yon pool de 20 kesyon pito, e 20 kesyon sa yo, si w gen avoka, l ap ba w kiyès nan 100 kesyon yo ki nan 20 yo pral, ke yo pral konsidere a. E donk, e Patrick, mèsi bokou frè. E donk, avoka ap di w konsa ke, ok, men 100 kesyon, e 20 kesyon sa yo ki gen asterisk yo, se akote yo a, se nan 20 kesyon sa yo ke yo pral poze moun ou an kesyon, epi a se moman la, ou p ap gen pwoblèm, w ap pase ti tès ou pi byen, paske si w gen 6, 7 mwa pou prepare 20 kesyon, kèlkeswa moun nan, sitou si w pral fè l nan lang ou, kèlkeswa moun nan ap kapab reponn ti kesyon sa yo, e 20 kesyon yo. Mentnan, uityèm kesyon an, ki sitou bay jèn yo pwoblèm, se kesyon de sa yo rele bon karaktè moral Ozetazini an, se uityèm kondisyon ke w gen pou ranpli a. Afè bon karaktè moral la, se tankou m ta di w, ba yo rele bonne vie et mœurs an Ayiti a, sa di, men isit se pa yon sètifika yo ba w, yo di w ke w gen bonne vie et mœurs, men se plito gade yo gade èske w konn komèt krim oubyen èske ou konn admèt a komisyon krim. Sa vle di kisa? Sa vle di ke gen de lè se paske w te nan prizon yo te kondane w, men gen de lè tou se paske yo te arete w e ke w te admèt ke w fè bagay la, menm si gouvènman an ta va deside pa angaje pousuit kontre ou, men si w gon admisyon e nan dosye w, enben gen de admisyon ki fè ke ou pa ka vin sitwayen oubyen ou pa ka sitwayen nan moman ou ka oblije tann. Jeneralman, lè y ap gade èske ou gen e bon jan karaktè moral, pou yon moun ki marye avèk yon sitwayen ameriken, yo gade nan dènye 3 zan yo. Pou tout lòt moun, yo gade nan dènye 5 an yo. Sepandan, lwa a di ke ofisye imigrasyon k ap gade, k ap egzamine w la, li pa oblije rete nan 3 zan oubyen nan 5 an, li kapab ale odela de peryòd sa a, li gen koudefranch pou l ka pran desizyon sa a, men jeneralman, yo kanpe ankèt la a 3 zan oubyen 5 an. Mentnan, kisa, yonn nan bagay anvan m rantre nan detay krim yo, paske m konnen ke gen kesyon de krim, men de manyè estatitè, sa vle di lalwa, gen de moun ki nòmalman pa kapab sitwayen ameriken. Pa egzanp, si ou enplike nan aktivite de sibvèsyon, gouvènman estime ke ou fè pati de gwoup ki ap eseye fè sibvèsyon Ozetazini. Yon moun konsa, ou pa kapab vin yon sitwayen ameriken. Si pa egzanp, ou son dezètè ke w ye. Dezètè, sitou lepòk nèg yo te nan zam, te nan gè anpil, epi y ap chèche w pou al goumen avèk peyi a, yo mande w pou vin goumen, epi ou kite peyi a, ou sove, oubyen ou rantre nan kache, yo pa ka twouve w pou al nan gè a. Si w son dezètè, ou pa kapab vin ameriken. E moun ki nan depòtasyon, ou pa ka vin ameriken. Sa di ke toutan afè depòtasyon an pa regle, se premye pa a anvan pou ta konprann, pou ta vini, paske depòtasyon an, fò w fin rezoud li, lè w fini ou vin gen rezidans, epi lè w fini ou vini gen bagay. Mentnan, yon lòt kategori moun ankò ki pa kapab, se moun etranje ki te nan sèvis militè oubyen nan training militè epi yo voye w ale. Sa vle di ke yo di ke moun sa, e si yo voye w ale pou move bagay ke w fè anndan an, ou pa kab vin sitwayen ameriken non pli. Donk moun ki gen timoun yo ki nan lame, pale yo ke yo, pou yo toujou gen konpòteman egzanplè, paske sa kapab afekte yo tou. Mentnan, yon lòt bagay ankò ke anpil moun pran ladan pa erè, se afè yo rele Selective Service la. Selective Service se yon sèvis Ozetazini kote ke lwa a di tout timoun ki gen ant 18 e 25 an ki nan peyi a, ou sipoze anrejistre avèk Selective Service. Sa vle di ke, ou sipoze di ke ou disponib pou si peyi a ta bezwen ou. Mentnan, sa se si w gen ant 18 e 25 an pandan w rezidan. Si timoun nan te rantre isit, an nou di a 17 an, a 18 an, li sipoze anrejistre avèk Selective Service. Dayè, si l pral nan kolèj, kolèj ap mande papye anrejistreman l avèk Selective Service. Men si timoun nan rantre isit, li pa janm al nan kolèj e ke l pa janm anrejistre avèk Selective Service, lè kounye a li rive pou l ka aplike pou l ka sitwayen, yo pral di misye gen pwoblèm, li pa gen bon karaktè moral, paske li pa t mete l o sèvis de peyi a. Nan yon ka konsa, timoun sa a sipoze soumèt yon affidavit, sa vle di yon deklarasyon asèmante devan notè, kote ke l di ke m pa t anrejistre pou Selective Service paske m pa te konnen pou m te fè l, se pa yon bagay ke m te fè volontèman, e a se moman la, y ap ki pèmèt ke li vin sitwayen ameriken. Mentnan, si timoun nan te rantre isit, ou te rantre, ou vin rezidan apre 26 an tou, Selective Service, ou pa bezwen anrejistre avèk Selective Service, men si w ap al nan kolèj, moun k al nan kolèj apre 26 an, ou konnen ke Selective Service ap ba w yon papye pou di ke nan laj ou te antre a, ou pa t oblije anrejistre avèk yo. Donk, si imigrasyon, pou yon rezon ou pou lòt, ta ba w pwoblèm, men ou te rantre apre 26 an, w ap ka twouve papye a nan men Selective Service. Men si ou te rantre avan ou gen 26 an e ke w pa t anrejistre, ou fè yon deklarasyon asèmante, sa yo rele yon affidavit, e affidavit la ou di ladan l ke m pa t anrejistre pou Selective Service, se yon bagay ke m te fè volontèman, se konnen m pa t konnen, epi a se moman la y ap pèmèt ke ou kapab anrejistre. Mentnan, kesyon de krim nan se yon kesyon ki trè serye, paske lè w te komèt krim oubyen w te admèt ke w te komèt krim, li pral gen anpil enpak sou kapasite w, dayè pou w ka kenbe estati w kòm rezidan, e li pral gen enpak tou sou ou menm, sou kòman ou kapab natiralize, si w vle natiralize. Jeneralman, pi gwo pwoblèm lan se kondanasyon yo. Kondanasyon a krim ki enplike, ki gen yon karaktè moral ladan l. Se sa ke lwa a di, yo pale de moral turpitude an anglè. Se krim sa yo ki anpeche lè w te swa ou te kondane nan yo oubyen yo te arete w pou yonn e ou te admèt ke w te fè krim nan, ou krim sa yo pral anpeche ke w vin sitwayen omwen pandan yon sèten tan. Paske gen moun ki fè de gwo krim, men yo fè l tèlman lontan, yo pwouve ke yo reyabilite, e a se moman la, ou kapab vin sitwayen si w ka pwouve reyabilitasyon. Donk, lè yon moun te nan sitiyasyon sa a, e fò w konn. N ap eskize m paske m pa konnen fò m etidye bay live sa pi byen. M gon moun k ap rele m la e chak fwa l rele m li anpeche live la mache. Si se yon moun k ap gade tanpri souple pa rele paske live la ap entèwonp. E donk premyeman gen 2 fason pou ka detèmine èske krim ke yo te komèt la li se yon krim ki genyen afè e pwoblèm moral, enplikasyon moral ladan l. Premyèman, lè tribinal la, lè, si Kongrè a, Kongrè ameriken an, li defini krim nan dirèkteman ou endirèkteman kòm yon krim ki gen aspè moral, tribinal la ap di ke ou menm ou pa kalifye nan omwen nan moman an pou ka vin sitwayen. Mentnan, si Kongrè si gen fè silans sou krim nan, sa vle di ke Kongrè pa defini krim nan, enben se yon tribinal ki pou detèmine, tribinal la ap detèmine èske ou kapab, èske lè l gade tout sa w fè nan vi w. Hey Tama! Alò m ap di nou gon moun ki sou live la, la se yon moun ke m pral, m pral e, m pral envite trè byento vin pale nan youn nan live yo, se Sama Aboukodir. E Sama se yon avoka, konsè, e ki travay de trè prè avè nou nan kabinè a, e li menm li gen de domèn d'ekspètiz ke kominote a bezwen, e Sama e sou live la la, trè byento n ap envite l vin fè yon live avè nou, e n ap tradui pou li, e paske l pa pale kreyòl, pou ke li ban nou tout enfòmasyon. E gen anpil lòt avoka, gen de gwo, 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 kòmsi konfrè ki gen 40, 50 an eksperyans Ozetazini nan Sid Florid la, ke m pral envite tou vin patisipe nan live yo. E donk, sa m bezwen, sa m t ap di la a anvan entèripsyon an, e se ke krim ki gen kesyon de moralite yo ki ka anpeche w vin sitwayen an, ou bezwen yon avoka ki pou di w kisa pou fè. Pa egzanp, resaman m gon kliyan ki vini la a, sa l te fè a, se yon bagay ki te bay pwoblèm, enben m di misye meyè bagay pou fè, se tann 5 an an pase, paske misye fèk fè, fèk te gen pwoblèm la avèk lajistis, m di misye w ap tann 5 an an pase, apre 5 an an, n ap montre reyabilitasyon, e w ap ka aplike. Paske an menm tan tou, avoka ap di w kisa pou fè pou w montre reyabilitasyon, kisa pou fè pou w pa tonbe nan trouble ankò tou, pou ke lè peryòd la pase, ou kapab aplike pou w ka vin sitwayen. Donk, nan sans sa, li enpòtan e youn nan avantaj ke m genyen, se paske lefèt ke m te travay kòm pwosekitè, ou konnen yon pwosekitè Ozetazini se ekivalan yon komisè gouvènman an Ayiti. Lefèt ke m te travay kòm pwosekitè Miami, m konnen lwa penal yo trè byen e m konnen enplikasyon lwa penal yo genyen sou imigrasyon, sa fè ke m ka ede nou anpil. Se moun ki gen pwoblèm penal, ki te nan prizon, oubyen moun yo te senpleman arete, ki te admèt ke yo te komèt krim, enben moun sa yo, nou kapab ede yo simonte pwoblèm sa yo nan imigrasyon, lè lè a rive pou kapab aplike pou sitwayènte. Alò, sa m t ap di se ke si Kongrè pa defini si lwa a se yon lwa ki gen aspè moral ladan l, enben, tribinal la pral detèmine, baze sou konpòtman w an jeneral, èske ou menm se yon moun ki de bonne vie et mœurs, e a se moman la, w ap ka, si tribinal la ba w yon jijman favorab, w ap ka genyen sitwayènte a. M ap ban nou kèlke egzanp. Pa egzanp, youn nan bagay ki enpòtan, se ke kèlkeswa sa l ye a, fò w bay moun yo verite. Verite a, se li k ap mete w deyò nan imigrasyon. Nan tout bagay tou, dayè. E m ap ba w egzanp, te gen yon flannè ki vin kote m. Misye ap aplike pou sitwayènte, men nan 5 an anvan misye fè aplikasyon an, gen 2 zan nan yo, misye te nan prizon. Enben, à première vue, ou ta di ke yon nèg konsa, li pa kapab aplike pou sitwayènte, piske si misye ap aplike, an nou di an 2019, epi misye se yon nèg ki an 2018, misye fèk ap soti nan prizon, enben non, krim nan misye te fè a, se yon krim ke misye te komèt e anvan 5 an te kòmanse kouri, enben nou te arive bay misye sitwayènte li, men te gen agiman ki pou fèt pou esplike sa a moun yo ki t ap entèvyouwe misye a, e nèg sa a pa te gen oken, oken, oken pwoblèm pou ke li te genyen alafen, pou ke li te gen sitwayènte l. E mentnan gon lòt bagay pou nou konnen tou, ou pa bezwen kondanasyon pou gen pwoblèm admisyon dans la majorité des cas, ou gen pwoblèm e lè w admèt ke w te fè krim nan, menm si pwosekitè yo, komisè gouvènman yo, tribinal la vin pa pousuiv, fè angaje pousuit yo kontre ou, men admisyon yo, yo teni kont de yo, e dèfwa dan de ka yo osi pwisan ke kondanasyon an, ou konnen ke ave se yon pakèt afè ke li ye. Mentnan, an nou pale de pwosedi la pou nou fini, paske jodi a m te di nou, nou p ap fè yon gwo live, n ap fè yon ti bagay, e pou, se fèt dè mè, anpil moun gen selebrasyon pita, gen moun ki pral nan konsè a tou pita. E mèsi Gérard. E mentnan, tankou m te di, premye bagay la se ke ou ka aplike 3 mwa avan peryòd d'elijibilite a. Sa vle di ke 3 mwa avan ke 5 an lan rive oubyen 3 zan rive, si se te yon sitwayen ki te fè w rezidan, ou te marye ak yon sitwayen oubyen yon sitwayèn, enben 3 mwa avan ou kapab fè aplikasyon an. Aplikasyon an, ou fè fòm N-400, se li ki fòm pou natiralizasyon an. Ou fè fòm G-1145 ki pèmèt ke lè yo resevwa aplikasyon an, yo ba w e yo voye yon email pou ou, yo voye yon text message ki di w ke yo resevwa aplikasyon an. Si w gen yon avoka, e avoka pran fòm G-28, misye ap siyen l pou di ke se li ki reprezante w nan kesyon an. Ou soumèt kopi kat rezidans ou, 2 foto, epi lòt dokiman yo. Lòt dokiman yo, li depann de sou ki baz ke w elijib, se yo ki pral detèmine ki lòt dokiman ke ou soumèt. Mentnan, lè yo fin resevwa li, yo voye yon lèt pou ou pou yo di yo resevwa l. Apre sa, yo voye anprent dijital, yo voye randevou pou ou pou al fè anprent dijital. Lè w al fè anprent dijital la, kounye a la, yo fè foto ou, yo fè anprent ou, yo pran anprent ou. Lè w fini, yo voye yon nòt pou ou pou al nan entèvyou. Entèvyou a, se ladan y ap tou tèste w tou pou yo wè si w ka pale ti anglè a, si w ka li ti anglè a, si w ka ekri ti anglè a, si w gen ti konesans de gouvènman ameriken an, san kesyon ke m te pale nou talè a. Answit, yo ba w desizyon. Mentnan, gen de bagay ki enpòtan pou nou ka pale la a. Lè n ap pale de desizyon, gon kesyon de 120 jou. Nòmalman, majorite moun ki fè eksperyans lan deja, w ap wè ke lè w al nan entèvyou a, nèg la moun nan tou ba w yon papye, li di w konsa, samdi pwochen, vini nan, vin prete sèman. Ou wè, paske tout afè w byen fèt. Men, si pa egzanp, ou se yon moun ki te gen pwoblèm avèk lajistis, ou gon lòt bagay pou fè. Si w te gen pwoblèm avèk lajistis, ou t al nan prizon, ou te gen kondanasyon, ou sipoze al nan tribinal la, ou pran de kopi sètifye de kondanasyon yo pou ke ou al avè yo lè w pral nan entèvyou a. Paske pral poze w kesyon sou yo, e fò w ka gen kopi sètifye yo. Mentnan, an nou di ke moun ki Ozetazini ki gen, pa egzanp, ou te gen yon pwoblèm, ou t al nan prizon, e ke ou te fè yo seal record la. Lè nou di seal record la, sa vle di ke lè w al nan prizon isit, li se yon bagay piblik ke l ye, e lè ou fin sot nan prizon, ou kapab ale nan tribinal la, ou mande tribinal la pou fè ke lòt moun pa ka wè dosye a. Ou wè? Sa vle di ke si w ap al nan travay, e se sèl gouvènman ki ka wè ke w te nan prizon, si w al nan travay, ou depi yo fè sa pou ou, yo seal oubyen yo expunge dosye w, e lè travay la mande w èske yo te janm arete w, ou ka di ke w pa t arete paske yo expunge li. Travay la pa ka wè ke w te nan prizon. Enben, si ou se yon moun ki te fè yon bagay konsa, enben, kisa w pral gen pou fè? Ou gen pou al devan tribinal, pou al mande tribinal la pou yo retire sele sou dosye w, epi kounye a w ale w al mande kopi sètifye yo. Paske pandan sele a sou dosye w, ou menm tou, se pa sèl lòt moun ki nan travay, ou pa ka gen kopi sètifye a. Donk, a se moman la, kisa w fè? Ou al nan tribinal, ou mande pou yo retire sele a sou dosye a pou ou, epi lè w retire, yo fin retire sele a, ou menm w ale, ou pran kopi sètifye a. Lè sa, ou pa gen pou k ap remete sele sou li ankò, paske sele a deja la, men se jis yon fason pou tribinal la pèmèt ke w gen aksè a dokiman sa yo. Paske si w pa vin ak dokiman yo, lè w ale nan entèvyou a, ou pral gen pwoblèm, yo p ap ba w li. Donk, e sa se pou moun ki te nan prizon yo, pou nou konnen kisa pou nou fè lè nou te sele dosye nou. Mentnan, si w pa t sele dosye w, kisa w fè? Ou jis ale nan clerk of court la, e ou mande pou yo ba w kopi sètifye de kondanasyon w, epi se avèk yo ke w prale nan entèvyou a pou montre moun yo men kisa w te fè, epi w ale avèk prèv reyabilitasyon ki montre ke ou menm se yon moun ki reyabilite. Mentnan, lè ou fin fè entèvyou a, jeneralman, tankou m sot di, yo ba w 20 jou, e yo ba w rezilta, yo di w semèn pwochèn, e vini nan prestasyon de sèman, paske fò w prete sèman kòm sitwayen ameriken. Mentnan, sa k ka fè l pran ti tan, se ke si w ap chanje non w, paske lè w vin sitwayen ameriken, ou kapab chanje non w tou. Ou ka chanje non w konplètman. Ni non, ni prenon, ni prenon, ni non de fanmi, ou ka chanje yo konplètman. Si w ap chanje non w, w ap wè ke l pran ti tan anplis, paske se yon jij federal ki oblije prete w fè prestasyon de sèman an. Paske se li tou ki pral prezide sou chanjman de non an, donk li pral pran plis tan. Se sa k fè w ka wè de moun nan menm fanmi k ap prete sèman e k ap vin sitwayen an menm tan, gen youn ki pran plis tan ke lòt, paske moun k ap chanje non an, l ap pran plis tan pou ke w chanje non, paske yo pral blije tann ke gen yon jij federal k ap fè prestasyon de sèman pou ke se ladan l w al patisipe. Mentnan, si pa egzanp, ou fin al nan entèvyou, e ke ou wè 120 jou pase, yo pa janm ba w rezilta, enben, kisa pou w fè? Gen de ka de figi. Premyèman, se ke pandan entèvyou a, yo ka di w, monchè, m gon ti bagay pou m al verifye ankò sou ou, e ke, èske w dakò ke m pran plis de 120 jou? Ofisye a ka mande w sa, lè sa yo di w waive e 120 jou a. Lè sa, ou pa gen anyen w ka fè. Men si ou pa t waive 120 jou a e ke w sot nan entèvyou a gen plis de 120 jou ki pase, enben kisa w fè? Ou ale nan district court, ou ale nan tribinal federal e ke ou di tribinal la ke men m soti nan yon entèvyou imigrasyon e pou natiralizasyon pandan plis de 120 jou, sa gen plis de 120 jou, yo pa janm ban m rezilta a. Kisa district court la pral fè? Li gen otorite swa li òdone imigrasyon pou pran desizyon rapidman, oubyen li menm li pran desizyon. District court la ka di, ok, ou konn sa k rive, ou menm ou sitwayen, e ke ou pral prete sèman. Oubyen district court la ka di, nou òdone tribinal, nou òdone ofisye yo, seksyon imigrasyon an, pou ke e imedyatman yo ba w yon desizyon. Mentnan, si w ale w al wè ofisye imigrasyon e ke misye di, monchè, lè m gade dosye w la, m oblije refize w demand lan, ou pa ka vin sitwayen. Enben, ou ka mande yon odyans administrativ. Sa yo rele yon administrative hearing. Ou mande yon odyans administrativ devan yon lòt ofisye imigrasyon, e a se moman la, moun ki an chaj de distri a, li menm l ap dezinye yon lòt ofisye ki pou tande ka w la. Mentnan, si dezyèm ofisye a, msye deny ou ankò, a se moman la, kounye a kisa w fè? W ale nan district court la, epi w ap mande pou yo ka reanalize tout dosye w, e estanda la nan dwa ameriken, se yon estanda ki rele de novo. Sa vle di ke yo pral pran la totalite de dosye a, yo gade l pou wè èske desizyon ke moun yo te pran an se yon bon desizyon. Se tout pwoteksyon sa yo ke Lèzetazini ba w e lè ou vle vin sitwayen ameriken. Yon lòt lè m a pale kòman èske ou ka pèdi sitwayènte a lè w fin genyen l, sa se lobjè don lòt live. E lè kounye a nou di ke yo ba w randevou pou w vin prete sèman, enben se yon bèl seremoni ke li ye, kote ke tout moun vini, yo fè chak moun kado yon ti drapo ameriken, yo ba chak moun yon sètifika de sitwayènte, epi se yon bèl selebrasyon ke li ye, kote ke tout moun fè alejans o drapo ameriken, e se jeneralman yon bèl seremoni. Alò, se tout sa m te gen pou nou jodi a, pou live la. M kontan anpil, m wè gen anpil zanmi ki la, m pa rive salye tout moun. M wè Maggie jis Okay l ap goude, l ap gade la a. E m ap mande nou, kòm dabitid, pou nou pataje live la. Nenpòt moun ki gen kesyon, nou ka rele biwo a nan 305 396 40 01, 305 396 40 01. M ap mande moun k ap gade yo, paske m gon jan lwen e aparèy la, ekri telefòn nan pou mwen. E 305 396 40 01. E adrès biwo a, nou nan North Miami Beach, se 801 North East 167 Street, Suite 300, e Gaby, e Suite 300, North Miami Beach, Florida, 33 162. M ap raple nou ankò, e mèsi Steve, mèsi Patrick, e m ap raple nou ankò, e adrès biwo a, 305 3, sa e telefòn nan, 305 396 40 01, 305 396 40 01, mèsi Dieudonne. Epi adrès la se 801 North East 167 Street, Suite 300, North Miami Beach, Florida, 33 162. Kèlkeswa kesyon ou gen sou imigrasyon, moun ki te gen pwoblèm avèk lajistis, nou konnen du fait ke m te travay kòm pwosekitè, m kapab ede moun sa yo anpil, e sou afè krim, si moun ki te komèt krim, moun ki te gen pwoblèm kriminèl, e sa pèmèt ke m kapab a cheval antre dwa penal e dwa imigrasyon. Donk, n ap rele biwo a 305 396 40 01 dè demen maten, e ap gen moun la pou pran apèl nou, pou nou kòmanse mete pwosesis yo an mach. M remèsye tout moun ki te gade ankò yon fwa. Bòn fèt dè mè a tout manman ayisyèn ki nan dyaspora a, tout moun k ap gade. E se yon trè gran plezi. On randevou konsa se pou dimanch pwochen a 6 zè. Han, dimanch se yon pwoblèm. Dimanch sa a, n ap blije chèche yon lòt lè paske tankou nou konnen, e dimanch k ap vini la a, gen yon randevou ekstwòdinè ke m pa ka manke, se e piknik anyèl de l'Association des Anciens du Collège Notre-Dame. Se dezyèm anivèsè, dezyèm edisyon piknik lan. E jeneralman, piknik sa a, se yon piknik ki reyini tout fanmi kapwaz la, tout moun ki konprann ke Collège Notre-Dame se yon lekòl ki fè yon bèl kontribisyon. Imajine w bibliyotèk Collège Notre-Dame la, se yon bibliyotèk ki o sèvis de tout depatman an, timoun soti nan tout lekòl vini. Donk, y ap fè, asosyasyon ap fè yon leve de fon e dimanch k ap vini la nan C.B. Smith Park, e de 11 è a 7 è, 8 è di swa, e dimanch k ap vini la a, m pa ka pa la. Donk, dimanch pwochen, m kwè n ap chèche yon lòt lè nan semèn nan pou nou fè live, pwochen live la, li p ap dimanch 6 è. M ap fè nou konnen sou Facebook, nou mèt swiv anons yo. Men m tou pwofite tou e envite tout moun vini nan piknik Association des Anciens du Collège la nan C.B. Smith Park. E m pral ban nou ki piyay m ap ban nou ladann. M ap fè konsiltasyon gratwit nan piknik lan pandan 1 èdtan. Wè, pandan 1 èdtan, m ap fè konsiltasyon imigrasyon gratwit nan piknik lan. Donk tout moun ap tann nou dimanch k ap vini la a. e pou nou vini. Se yon bèl retwouvay de la famille Capoise e de tout lòt moun ki vle sipòte edikasyon an Ayiti. Piknik lan, m kwè se 20 dola antre a ye. CB Smith Park, m ap tann tout moun, m ta byen kontan wè kèk moun ke m wè nan live. M ta byen kontan wè nou live fwa sa a nan piknik lan. M remèsye tout moun ki te patisipe.